Bonjou, bonswa, sa pral depann lè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Papi, mwen bay chanèl la pote non ki se Papi Tech. N ap mande pou w kapab abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. E m ap di w peze ti flèch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo k ap tonbe. M kwè ke nenpòt videyo k ap tonbe sou chanèl la, w ap renmen l. Jodi a nou vin pote yon videyo pou ou, se kijan pou fè moun pa konnen si w anliy sou WhatsApp. Pou fè moun pa konnen w anliy sou WhatsApp, w ap prale sou WhatsApp. Lè l fin moute konsa, w ap prale kote ki gen 3 ti ba yo. Ki nan nan se WhatsApp GB ye. Li gen 3 ti bagay ki fè. Lè w fin antre nan 3 ti ba konsa anlè la, w ale nan paramèt. Lè w fin rive nan paramèt, w ap prale nan kont. Lè w fin rive nan kont, w ap prale nan konfidansyalite, epi w ap antre ladan. Lè w antre ladan, w ap prale tout le monde, kote ki make vu a, sa vle di tout moun ap wè si w anliy. Lè w ale ladan, w ap ekri sa si se ou vle moun nan se sèl kontak ki pou wè la li, si se pa gen moun ki pou wè, w ap pran pèsòn. Lè w fin pran pèsòn la, pa gen moun k ap konnen si w anliy. De mèm tou pou fè foto pwofil ou, pou fè moun pa ka wè foto pwofil ou, ou ka ale nan foto de pwofil, ou pran pèsòn. Mwen m ap kite l konsa, epi se la nou te gen pou nou te rive ak videyo a pou ou, n ap di w mèsi. Dakò, pasyans, paske m ap mande w pou w ka pataje videyo a pou nou e abòne avèk chanèl la, silvouplè, si w poko fè sa. Tchaw, n a wè lòt videyo.